Bonjour, bonsoir, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Ici avec vous, YouTube Nation. So, avèk nou menm, chanèl favorit nou an ki se YouTube Nation. And jodi an nou konnen ki se yon gwo jou pou peyi Dayiti, ki se fèt endepandans peyi an, kote ke zansèt nou yo te goumen pou te kapab ba nou libète. Ebyen jodi a, prezidan Jovenel Moïse, nou konnen depi kèlke jou ki t ap sikile, enfòmasyon ki t ap sikile ta fè konnen ke l pa t kapab ale Gonayiv nan okazyon selebrasyon fèt endepandans lan, ebyen li te desann sou Channmas la kote ke l t al rann ewo endepandans yo yon omaj. Li te depoze yon jèb flè nan pye moniman Toussaint Louverture lan nan okazyon 216 èm anivèsè endepandans peyi Dayiti, notre Haïti chérie. Ebyen, prezidan nan yon moman de rekèyman, nan yon moman de rekèyman kote ke l te pran yon tan pou l te enkline l devan siblimite aksyon zansèt yo, e zansèt yo, aksyon ewo endepandans yo, ki ta sipoze jodi an enspire nou chak grenn Ayisyen nan peyi an pou n di ke, yo menm yo te goumen pou te ba nou libète a, kisa nou menm nou fè jodi an de libète sa? Ebyen, selon jan anpil enfòmasyon t ap sikile, ke prezidan li pa ta pral Gonayiv pou evite konfwontasyon antre diferan gwoup ou pati politik eksetera ki te ka koze yon ben de san, ebyen prezidan li te desann sou Channmas la pou l t al rann ewo endepandans yo yon omaj ki te diy a siblimite, a kalite aksyon ke yo te poze pou te kapab ba nou libète. So, nou panse ke se te yon akt ki te diy ke prezidan te poze. Nou remèsye chak grenn moun ki t ap tande nou, se te avèk nou YourTube Nation. So, joyeuse fête de l'indépendance et joyeux 216e. Bye, YourTube Nation.